So, m te konnen n ap rive la. E m te di ke lè m deside antame e dosye pou m netwaye non m, pou m netwaye bon non mwen ke mwen menm mwen pase 27 an Ozetazini ap konstwi, ke m pase 47 an nan vi m ap konstwi. M abite Pòtoprens a 13 an nan kay mwen pou kont mwen, m pa t vin yon kokorat, m te Matisan 1. Epi pou se kounyela pou yon nèg gen dwa pèmèt li l ap akize m de, pou yon nèg akize m de vyolè, de yon moun ki vyole yon timoun 16 an. Li akize mwen de pedofil, sa vle di m vyole yon timoun ki gen 16 an. Sa vle di non sèlman m se yon vyolè, men m se yon pedofil. Li akize m ke m se yon dwòg dilè. Li akize m ke m se yon machann diplòm Ozetazini, paske lekòl mwen pa bon, se diplòm m ap vann. Nèg la akize m tou ke m se yon cheater, ke m marye men m gen yon fanm ann Ayiti, epi m gen yon lòt fanm New York, epi kounye a madanm mwen nan Miami. Yon nèg ki akize m paske m se yon nèg etik ki gen biznis mwen, so kounye la lè m se yon cheater, come on, ou pa ka ap deal avèk yon nèg konsa. M konnen aswè a m ap gen, paske gen zen, m panse m ap gen yon 1000 moun la kounye la, anvan m menm kòmanse di w egzakteman sa m vle di w la. Ekstrèmman enpòtan. But tou, m vini paske m wè zanmi an di l ap pran poz sou entènèt la. Ou pa ka pran poz zanmi. Brother, ou konn sa deja ou pa ka pran poz. Si w gen malè pran poz, m genyen. E m pa renmen genyen nan fòfè. Claudia Louisama di m, pinga m genyen nan fòfè. Se pou m genyen pandan w ap kanpe pou w ap goumen. Konprann? Fò w gen testikil nan janm ou, brother. Fò w gen testikil pou w fè menm jan avèk kouman rele lòt la ki te di mes épaulettes, je l'ai gagné sou chan batay la. Fò w gen testikil, brother. Si w pral atake moun, fò w gen testikil pou w kapab reponn, brother. Ou pap ka kouri, man. Ou pa ka kouri, brother. Come on. Non, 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 pa fè sa non, man. Se mwen m ap chofe la, m gentan gen kranpon mwen pou 10 desanm. Pa fè sa. Pa fè sa. Y al antere Evelyne Sincère Plaisance du Sud. Bwa Jera kote m soti. Fòk Evelyne jwenn jistis li, brother. Pa fè sa. Pa fè sa. Ou pa ka kite. Ok? Ou pa ka kite. Now, kite m esplike ou si w se gen anpil zanmi ki ap fè biznis kounye la sou entènèt la e ki pral rive nan yon nivo petèt yon lè pou yo mande nou pou nou ajoute non nou sou biznis avèk yo. Nadine Hyppolite cheri, ou anfòm? Rann mwen yon sèvis si w pa konn moun nan, si w pa konn objektif moun nan, pa ajoute non w sou biznis moun. Enel Brumaire, ou anfòm? Ban m esplike w. M ka di li paske se enfòmasyon piblik li ye, si w ale Kanada kounye la ou rantre nan tribinal w ap wè ke w ap wè w ap wè w ap wè e dokiman kote mwen trennen e zanmi an nan tribinal. But ban m esplike w kijan tribinal fonksyone isit antanke yon nèg biznisman ki pran nan plizyè e ka tribinal. Gen yon lè 2014, 2015, m te gen prè de 6 lawsuit ke m ap defann isit Ozetazini. So, m gen eksperyans nan sa m ap esplike w la. Si mwen mennen w nan tribinal pou kont ou, an nou di Johnson Napoléon, si m mennen, an nou di, ok, ban m pran egzanp Claudia Louisama. Claudia Louisama gen yon biznis ki rele Jessie Beauty Charm. Si Claudia Louisama fè yon kont avè m, epi mwen mennen Claudia Louisama nan tribinal pou kont li. So Claudia Louisama kapab deside al nan tribinal la pou kont li pou l defann tèt li. Ok? Sepandan, Claudia Louisama gen yon biznis ki rele jessiebeautycharm.com. Si Claudia Louisama ale nan tribinal, vini, se li fè m kont, li fè yon bagay, sa vle di, an nou di m rive nan Claudia Louisama Jessie Beauty Charm, mwen achte yon rad, mwen pa renmen rad la, epi m di Claudia, e fòk li pran rad la, Claudia di m non, epi m deside mennen Claudia nan tribinal, epi mwen mennen Jessie Beauty Charm nan tribinal. Enben, Claudia pa ka al reprezante Jessie Beauty Charm. Fòk Claudia Louisama pran yon avoka ki pou defann li. E se la ankò kounye la, kesyon avèk avoka a, li vrèman, vrèman rive nan nivo, paske avoka pou defann ou koute chè. On nèg ki akize m byen semèn sa la ankò ke mwen tiye madanm mwen, sa vle di m son, non sèlman m son drug dealer, non sèlman m se yon vyolè, non sèlman m son pedofil, men mwen, daprè mesye a, mwen se yon murderer, sa vle di m tiye yon moun deja ke lapolis ap kesyone m pou li. Brother, fò w gen grenn, brother. Jan w toujou renmen di, fò w gen testikil, brother. Fò w gen testikil pou w pwouve sa yo. Ou akize m nan Petro Caribe. Fò w gen testikil, brother, pou w pwouve yo. And kounye la, ou vin atake Evelyne Sincère, yon ti piti ki sot Plaisance du Sud, ke papa l pa gen mwayen pou defann non li, e mwen menm ke m konnen, m konn fanmi l. Brother, mwen menm kounye a m atache manmzèl sou ka pa m nan. Ou pa ka kite. Now, ban m esplike nou sa k pase. Lè mesye sa te kòmanse atake Johnson Napoléon, li t ap travay pou yon radyo k rele Ecoute FM nan Kanada. Enben, lè mwen deside trennen l lajistis, mwen mennen Ecoute FM avèk mesye a tribinal. Mwen mennen Ecoute FM avèk mesye atis ki posede radyo a. Mwen mennen mesye a pèsonèlman nan tribinal e m mennen atis pou kont li pèsonèlman nan tribinal. E gon lòt madanm, podyab malèrèz la, non li te nan konpayi an tou. Mwen mennen madanm sa a tou pèsonèlman nan tribinal. So sa vle di ke se sa m di nou ankò, lè n ap atache non nou avèk yon biznis, konnen risk ke n ap pran tou. Kite m di w, moun ki genyen radyo Ecoute FM kounye a Kanada a, Johnson Napoléon p ap kite lawsuit li a. Sa vle di, ou wè bagay nan tribinal la, Johnson Napoléon ap pouswiv li. Si jamè nou kite mesye sa pa al defann nou Kanada, m ap genyen nou pa defo. E lajan m mande l, 85 mil dola plis frè avoka m peye yo, se nou k ap peye m li. M ap fout sezi kay nou, m ap sezi machin nou, m ap sezi byen nou nan Kanada pou sa. So m ankouraje nou. M tande zanmi an di l ap kite. Ou wè m kanpe nan lari nan Miami pou m fè live sa. M rann mwen sèvis, mesye atis. M di w sa. Pa kite mesye a kite. M pa vle genyen pa defo. M vle genyen. Ou tande m byen? So, si w pa vle, li ka pran m 2 zan, li ka pran m 3 zan. Men m ap rantre anndan radyo la, m rache tout ekipman gen nèt pou m ka kolekte lajan ke m ap genyen an, brother. A ou menm ki ap bay zanmi sa a zetwal sou Facebook, a ou menm k ap bay zanmi sa a zetwal sou YouTube, k ap voye lajan sou YouTube pou li, kite m anonse w ke si nou kite misye kite, lajan sa yo se mwen y ap vin jwenn. Paske m ap voye sa m genyen an bay Facebook, m ap voye lawsuit e jijman ke m genyen sou mesye a bay Google, and then mwen menm lè sa kounye a chak ti lajan nou bay misye se mwen y ap voye l ba li pou kolekte lajan m nan. M di nou sa, ou wè jodi a m pa kite emosyon m nan chemiz mwen ankò. Si w bezwen wè kisa k ka rive a misye, gade fim ki sou Netflix ki rele Tiger King. W a konprann egzakteman sa k ap pase avè m la. So, lè m deside mennen mesye a nan tribinal, piske lè l te fèt kòmanse, li te kòmanse ap atake m sou radyo Ecoute FM. Enben, m mennen radyo Ecoute FM nan tribinal. Mwen mennen tout moun ke non yo te site nan radyo a, nan corporation nan, nan tribinal tou. E moun sa yo sèvi deja, e nou t ap li yon comment ke misye te menm mande m pou m retire non pa dam nan. Vè kèl lè pou m retire non dam nan? Non, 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 brother. So, w ap jwenn. Sa e premye bagay la. Dezyèm bagay la, lè misye vin fè emisyon l lan, corporation nan rele bat bravo pou lajenès, mwen ajoute sa. Mwen mennen misye pou kont li nan tribinal, e m mennen misye ak bat bravo pou lajenès nan tribinal ki se yon corporation, e m mennen misye, m mennen bat bravo pou lajenès pou kont li nan tribinal. So sa vle di, mwen genyen 7 diferan lawsuit nan Kanada. So, ban m di nou kisa k pase. Si nou wè misye abandone kounye a, lè w mennen yon corporation nan tribinal, fòk corporation nan li menm peye yon avoka ki pou defann li. Fòk corporation nan peye yon avoka ki pou defann li. Paske mèt corporation nan pa ka defann tèt li pou kont li. So, si corporation nan deside pa vini nan avoka, pa vin defann tèt li, enben mwen genyen pa defo. E si m genyen pa defo, tout sa m mande yo, fòk yo ban mwen yo. Now, asosye, sanble ke ou Ozetazini. Kite m esplike w ankò kisa k ap pase. Si m genyen w Kanada, epi w vin kache Ozetazini, m ap domestike jijman ke m genyen Kanada, isit Ozetazini. L ap pran m yon ti tan, brother. L ap koute m yon ti kòb, brother. Men m ap rann lavi w enposib. Kèlkeswa kote w travay isit pou yon grenn jou, pouvi ke w gen yon nimewo sosyal sekirite, m ap fè kolekte lajan sa a pou peye m. E jodi a, m ap fè yon pwomès a Fakilte Syanzimèn ann Ayiti. Lalwa kanadyèn mande sèlman m ka mande mesye a 85 mil dola. Ke mesye a kite, m ap genyen l. Ke l al nan tribinal avè m, m ap genyen l. E lè m genyen l lan, m pa bezwen yon goud nan lajan sa a. M ap fè lajan sa a, m ap fè Fakilte Syanzimèn ann Ayiti kado lajan sa a pou nou kapab antrene jounalis ki gen etik, pou nou kapab antrene jounalis ki aprann gen prèv anvan yo pale. Men m ap fè misye sa a, tout sa yo, jis pou m fè l peye bouch li. E pou m fè lòt jèn ayisyen ki gen yon telefòn devan bouch li, ki sou medya sosyal, pou yo konnen lè y ap pale, y ap mansyone non moun, fòk ou gen prèv. Brother, ou di m mwen se yon drug dealer. Mwen voye criminal background check mwen nan Florid, e m voye l pou FBI tou, bay avoka m, e m konnen avoka m ba ou l. So, m vle konnen ke ou wè l. Fòk ou pote prèv kote ou te jwenn mwen ap pote dwòg. Brother, ou di ke Azur Université an Ayiti se pou drug dealer li ye. Ou di se pou Jacques Quetant, ou di se pou Claude Guillaume, ou di se pou Lamothe li ye. Mwen voye jounal, e kòman rele jounal ke ou mete, jounal ofisyèl peyi a. Mwen voye tout papye corporation yo ki siyen pa Mèt Céant, dayè ki te notè alepòk, pou mwen. Fòk ou pwouve, fòk ou wè kote nan corporation sa gen non mesye sa yo, gen non drug dealer, gen non lòt moun ke Johnson Napoléon ki mansyone ladan. Brother, ou fè konnen ke m tiye madanm mwen, e lapolis kesyone m nan Miami. So, brother, fò w kapab prezante yon acte de décès, e fòk ou kapab vini nan Miami pou wè kilè pou bay prèv kote ke mwen te genyen pwoblèm avèk yon avoka, oubyen polis te kesyone m. Brother, ou di ke m vyole yon tifi 16 an. Brother, premyèman fò w montre ke tifi sa a, Madam Rosa, genyen 16 an. Fò w pwouve l. Dezyèmman, w di ke Madam Rosa, le moniteur, mèsi brother, se yon matmwazèl ki òfelin. Brother, fò w montre kote Madam Rosa se yon òfelin li ye. Kisa ankò w te di brother? Lajan Petro Caribe a, 400 mil dola scholarship ke m te bay la. Ou di se Laurent Lamothe ki te ban mwen l brother. Brother, se pou w al pwouve l. Se pou w pwouve l brother. Ou pa ka kite. Bon, m pral emosyonèl menm toujou. Ou wè lè m fini avè w brother. Frè w la ki te anrejistre m san pèmisyon m Ozetazini, avoka m gentan gen tep sa nan men l. Lè m fini avè w m ap vin dèyè l. So sa vle di m p ap kite fanmi w repoze brother. Paske frè w la konnen trè byen li pa kapab anrejistre yon moun Ozetazini san l pa di m m ap anrejistre w mesye Napoléon èske w dakò? Li annik rale telefòn li, li anrejistre m. Li menm, m poko atake l, avoka m gen dosye a, m ap ret tann. Lè m fini avè w, m ap pran l tou mwen menm. M ap fè nou respekte moun. M ap fè nou konprann ke gen moun ki konstwi non yo avèk san yo Ozetazini. E ou pa dwe defann, ou pa dwe detwi moun eta sa a. M ap fè l pou mwen, m ap fè l pou Evelyne Sincère, m ap fè l pou plizyè lòt moun, brother. M ap fè l, pa egzanp, yon nèg tankou Wendell Théodore, brother. Pou kanpe w ap pale tout bagay tenten sa yo sou li, m ap fè l pou Wendell tou. Tchouko TV e ou l ye wi papa. So, kite m di w. 10 desanm, m ba w defi pou pa prezante nan tribinal. Bon, m ba w defi sa a. 10 desanm, brother. 10 desanm. M konnen yo pral koupe ti videyo sa yo fè l tout kote. 10 desanm, pa prezante, w ap wè. M ap genyen w pa defo. E m te di w sa. Djòb mwen se senp. Azur College ap peye tout lajan avoka m yo. M ap rekipere yo nan taks mwen. Ou menm se kolèt pou al fè ak zetwal sou Facebook pou moun ba w l. Kounye a yo rekonèt se yon mantè ou ye. Ou te di Misty Jean nan asasina timoun. Yo rekonèt, yo dekouvri w, brother. Ou te di matmwazèl la sensè nan lanmò e nan gang. Yo rekonèt se mantè ou ye. Ou te di Napo Depo fèmen l pap janm reouvri ankò Chili. Li ouvri, brother. Li ouvri. Dayè kounye a youn nan pi gwo pwoblèm mwen gen nan Chili se pwodui m pa gen pou m vann ankò. Mèsi moun Chili m yo. Mwa! Mwa! Nou vini nou leve tout sa m gen anndan Napo Depo deja. Ou se yon mantè. Kounye la, lòt prèv yo se pou w pwouve yo. Se pou w vin nan tribinal. E m konnen sa, brother. M konnen ke ou te bezwen 10 000 dola pou fè yon radyo, se mande w te mande. Aprè sa ou kraze avèk ti madam Matinik lan, ou kraze avèk lòt zanmi ki Kalifòni ki te ede w releve lajan an. M te konn sa. E m konnen avoka, mwen avoka w pran, se yon nèg ki koute anviwon 500 dola pa è. E m konnen nèg sa yo, yo pale avè w pou 3 minit, yo chaje w 500 dola. M te di w sa, m te di ke m ap fè w fè chwa ant peye avoka e peye kay kote pou dòmi. W ap vin di w, o, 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 Ayisyen, Ayisyen pa renmen zen, Ayisyen sesi, Ayisyen. Non! Ou konnen l. Ou konn pwoblèm nan deja. Ou reyalize ke defans ou kòmanse koute lajan. Ou reyalize ke lòt ti madanm yo ke m mete nan lawsuit la, kounye a fò w defann yo tou. Mwen menm, mwen gen sèl mwen menm anfas ou. Men m mete nou 7 anfas mwen. E piske w te nan radyo Ekout FM, kounye a w vin nan bat bravo pou lajenès, enben fò w defann tout moun sa yo, fò w defann tout konpayi sa yo, yo kòmanse chè. M ap fè moun konnen egzakteman rezon k fè w ap pale tenten an. Ou kòmanse wè bouch ou koute w chè. Bouch ou kòmanse koute w trè chè. E l poko koute w chè, brother. Frè w la ki anrejistre m nan Miami epi w al jwe l la. W ap jwonn jòj. Zanmi w lan k Chili ki vòlè 36 milyon peso m nan, ki pran vwa w, ki pran vwa m, ki voye ba w l ou jwe a. Mwen genyen yo nan men m brother. Avoka m Chili gen lwa Chili di w pa ka anrejistre moun nan ou vyole privacy m. M ap montre nou. M gon batay 10 an avè w brother. E pa yon batay k ap fini. Ou pa ka fini man. Mwen nan batay avè w pandan 10 an. Sèl sa pou fè touye pou fè touye m man. M ap netwaye non m brother. Ou ko trennen nan labou a, nan labou medya sosyal yo. M ap netwaye non m. Ou pa ka kite. M di w sa. Ou kite m ap genyen. Ou pa kite m ap genyen. But m prefere genyen pandan w ap goumen an. E m te konnen w se yon nèg ki gen testikil. Ou pa lach jan w ye la. Pa fè lach sa. Pa fè lach la brother. Kranpon m nan pye m, 10 desanm pou n al kòmanse jwe. Se premye tou a. Mwen menm jou pa m nan m kwè se le 15 desanm tou pou n al pale ak avoka w. Ou pa ka jwe menn, ou pa ka kanpe la. W ap vin di moun ke Ayisyen, non ou te konnen Ayisyen deja jan yo ye a. Lè w te vini w ap pale ak bouch ou a, m te di w m ap fè w peye bouch ou. Ou di ke ou fè m pèdi 50 000 dola nan tou Lachin. Nou pa gen pwoblèm ditou, brother. Sepandan, m pa fè 50 000 dola pwofi nan tou Lachin. So kounyela a se pou w pwouve ke ou fè m pèdi 50 000 dola. E si w fè m pèdi 50 000 dola se moun ki soti vre, se pa t kowonaviris ki fè l kanpe, then kounyela a ou menm ki kraze biznis mwen an, avoka m pral fè pale avè w. Fòk yon jij fè konnen kouman yon nèg rete l fè yon nèg pèdi 50 000 dola epi pou l rete l gade w nan je konsa. Talè a yo wè n a 8000 moun nan, kè yo kase paske yo wè n ap moute pou n al 10 000. Kè yo kase paske an menm tan tou yo gen dwa gen pil ti vagabon yo sou rezo a k ap fè bri pou yo. Èske w konprann? Men nou kè yo se nòmal pou kè yo kase paske nou pa vin pou lapè menm. Si n te vin pou lapè kè nou t ap kontan. M pa vin pou lapè, m pa stil de nèg k ap vin la k p ap vin denonse vòlè. M pa stil de nèg k ap vin la k ap vin radote blablablablabla. M ap antre nan santiman nou, epi m ap antre nan santi di la. Ou konprann? M ap takle nou fò nan yon match ki rid. M pa jwe dou. Dènye match la se yon match amikal m pa antre ladan. Fòk se match kalifikatif. Ou konprann? Fò m ap jwe kalifikasyon pou m antre ladan. M p ap jwe match amikal a pyès nèg. Depi w wè yon nèg nan jwe match amikal avè w, se nèg ki gen ti bagay anba tab l ap regle avè w, ti djòb, oubyen l ap regle bagay lajan avè w. Kòb taks pèp sa, nèg pa gen dwa ap manje l an kachèt. E m pa bezwen nèg ap fè m kado l tou. Fò pou n kanpe anfas nèg yo pou n batay. Si w vle ret batay. Ou konprann? On polisye kay ka G9, ou santi w gen testikil nan fè nan fès ou, e pa G9 non. Ka wi, gang G9 la, ou santi w gen testikil nan fès ou, kit ou nan entènasyonal la, kit ou kit ou pòt kit ou Ayiti. Pale avè Morvan dirèkteman, menm jan m met non m bon John Colem Morvan nan met bon non w tou. M ba w leson. Men chèf chinwa a. E li k chèf la. Apre sa sekretè jeneral chinwa yo baze nan Monreyal. Pase e ladann tout dok, e nan men l tout dokiman m ye nèt pou m fè fas kare avè nou. Sitou lè nou di yo wi nou pral lajistis. E nan men sekretè jeneral dè chinwa nan dan lakou Monreyal tout dosye ye. Bann vagabon. On sèl chinwa ou ka konnen. Dan l kase. Kòman l rele? John Colem Morvan. E tout chinwa m yo pa janm panse Morvan John Colem ap vann nou menm pou segonn. E m salye nou, nou tout ki anba live la oubyen k pral tande aprè. Sitou nou renmen tande aprè. Wi. Nou pap kite yo bay G9, yo bay lòt vagabon gang parèy yo tèren an, ou menm pou ap ba yo rezo sosyo a tou. E ta yon piyay! Poukisa mwen menm m vini osi popilè sou yo anlè a konsa? Se paske m ale, m ale, m al kontrekare. Mwen kontrekare tripotay lakay m vini. A lòt ti restavèk ki vini sou lòt patron voye vin blablabla, vin defè vè detounen atansyon. Ou konprann? Lamòt te voye youn. Sa w wè m fè l? E te 6000, 8000 moun li te konn gen anba l wi. M retire sa sou moun. Bla! Li fache kou kong paske se yon nèg ki te vin fè bèl sou pèp ayisyen an. Ay l konn kòb. Li konn kòb. Menm si w pa ka konn kot orijin kòb yo soti. Ou konprann? Yo konn kòb. Tout fè pòz yo te sou yo. Nou te la depi 200 zan. Sa k fè nou pa t janm ede pèp ayisyen an? Se pandan PHTK fin boule 4.4 milya de dola, epi nou tout vini, n ap vin fè pòz bagay yo. Tout ap envesti. Laurent Lamothe, w ap wè la, Laurent Lamothe gen lajan. W ap wè Michel Martelly gen lajan. W ap wè tout pwòch ki t ap boule lajan PHTK yo, yo pase pa yo. Poutèt se tout sa w ap fè, w ap wè yo mete asosye, asosye, asosye. Men asosye sa yo, w p ap janm konn non yo. Yo pral fè lekòl, w ap wè asosye. Yo pral fè bagay ji, ou pral wè asosye. Yo pral fè kleren, ou pral wè asosye. Asosye sa yo, w p ap janm konn non yo paske gen 4.3 milya dola ki sot boule. Epi se pwòch yo yo ye. Lè yo vin sou rezo sosyo a, yo vini pou yo detounen atansyon w. Morvan John Colem di non, atansyon. Gen bagay ou pa konnen. Se spaghetti l ye. Se spaghetti l ye. Se pa Lamòt ki t ap vini pou l ap vin preche w yon lòt pawòl. Ou konnen l fèk sot boule yon kòb la. Epi yo tout, fò yo jwenn kote pou kòb la pase pou l grandi. Paske si yo mete l nan yon chanm, chak maten yo leve y ap pran ladan, kòb la ap fini. Fò yo bay pou l envesti l. Pa pase pa pèsòn entèpoze pou yo envesti l. M kanpe anfas yo. M kanpe anfas yo. E kèlkeswa nèg ki panse John Colem Morvan pou sa l ap fè a la, pè al nan tribinal, di moun nan e chalabi a l ye. Ou konprann? Chalabi a l ye. Chalabya. M ap site non nou. M ap fè pitit nou tande. Paske pi gwo pwoblèm nou e paske pitit nou ap tande, nou toujou ap vann tèt nou tankou bon moun. Epi n ap vòlè. Paske sa m pa konnen. Al mande nan administrasyon piblik la gon seri de nèg si yo ka fè nenpòt bagay ankò si yo pap gentan ap pale w de nèg Kanada, nèg Kanada. Bon mesye, on nèg tankou John Colem Morvan, ki pwoblèm on moun ka gen avè l? Se sa k pa bon nan peyi a m ap batay kont. Se moun k ap kraze Ayiti yo m ap batay kont yo. Bon on nèg e pa bravo pou ta ap bat pou mwen? Bon depi on nèg ap fè tenten sa yo, ki bagay sa? Konprann? E sa l ye. Men m deranje vòlè yo, l pa fè yo byen ditou. Mesye, anpil lanmou pou nou, anpil love. E m te di aswè a fò m fon ti pase. E pou n pale. Lè sa nesesè, m ap fon ti pase m pale. San presyon, san presyon, hein, san presyon. Konprann? Sa deranje nèg yo. Mouchwa a deranje nèg yo. Wouch, m santi menm tèt mwen grate m. Èske w konprann? Sa deranje nèg yo. Paske yo pa janm jwenn yon nèg konsa k ap batay kont yo. Sa fè yo mal anpil. Èske w konprann? Lajenès, m salye nou. E anpil plezi pou nou. Montréal, m ap vini, e lè m vini, bagay yo pral tounen dife nèt. Anpil respè pou nou.